Gad yon machin, m pral siye l. Ay, chofè a ladan wi, m pral fout siye l. M ap fout siye l, m fout siye l. M pa gen zanmi, m pa gen fanmi, m ap fout siye l. Chofè peye m, peye m, chofè. Djèdjè, chofè, ale, w ap ban m kòb la demen. M ap bwè gwòg bwè. On moun ou konnen w rayi m vin manje m non. Ou rayi m vin manje m. Demen maten m pa fè anyen, m pran 50 goud, m ap fout bwè gwòg m avè w. Bwè gwòg bwè. M ap bwè gwòg bwè. Aye djadja o. Aye djadja o. Peyi sa pa gen travay ladan. Yo, lè m ap di w sa man, bagay yo pa bon mwen menm man. Yo, dèfwa m konn leve man, m santi m ta pann tèt mwen man. M konn fin achte kòd man, dèfwa m brase yon moun nan lari a man, m achte kòd pou m pann tèt mwen man. Yo, men m vin reflechi man, m jis pa fè sa man. Yo man, pou m manje man, m ba mizè man, pou m pase kay tout vwazinaj yo, pou m gad si m ap jwenn yon rès. Men m ka jwenn jodi a, m pa jwenn demen man. Sa vle di, m ap mennen yon vi tris man. Lavi a pa bon pou mwen man. Antouka, ou konn jan bagay yo ye, e manman m mouri, but m ap viv yon vi man, yo m pa ka fin esplike l. Eske m se moun menm jan a tout moun? Paske m wè gen moun ki met rad, m met rad men yo diferan. Yo, Ou konprann? Pou m byen di w man, lavi a jis vire do ban mwen, m anvi wè vizaj li man, pou m konn si l jèn, si l granmoun ou pa man. Dèfwa m konn ap mande tèt mwen èske m pa pitit Bondye ki fè m pa viv menm jan a tout moun. Antouka man, but kòm m kwaze avè w man, m se Lawens wi man, e ou man, but kòm m pa konnen w, m pa konn kote w abite, ki kote w rete, nou sou plas la la man, si pa egzanp m pa t ap chache yon bagay manje m pa t ap kwaze w man, e m vin twouve ke w nan menm sitiyasyon ansanm avè m man. Brèf, ou konnen m santi m tris man, sa vle di m pap janm ka pran tan pou m eksplike w ki jan de moun m ye jan m ta anvi eksplike w la. Non pa m se Richie man. M ap viv nan lari, sa vle di m pa gen yon kay kote m rete. M pèdi manman m depi 12 janvye man, m te ka di w, sa vle di m pa janm wè l. Menm si m ta wè l tou m ap bliye vizaj li paske gen yon bon tan depi m pa wè l. Wi man, yo m konprann tout sa w di m yo man, m konprann sa w di m yo man, men yo, ta sanble n nan menm sitiyasyon man, so kòm e lavi k ba nou sa man, but n ap pran ba l nou ofon man, konprann, jan m di w li deja man, manman m mouri, manman m mouri m pa gen yon moun k ap voye je sou mwen, nan lari a m leve man tou, e la m fè night mwen tou, ou wè sa m di w. So, m pa ka fin imajine vi sa ke m ap viv lan men. Paske sa moun manje a, but m genlè pa manje l tou men. Dèfwa m konn sòti sou lari a, but m pa jwenn anyen men m oblije. Men m vin kwaze avè w men. Yo. But sa k genyen, n ap tou ret zanmi oubyen men ou twouve m twò raz pou m ta zanmi avè w men? Non men, sa vle di nou ka toujou wè, e nan lari a m ye tou, sa vle di nou ka mache ansanm pou n gad sa n a jwenn. Nou ka toujou mache antanke de zanmi paske e pa tout moun ki gen kòb ki pral vle mache avè m bagay sa yo pale avè m but yo ka twouve m twò raz pou yo. Ebyen men, m eseye konprann wi men. Ebyen nou fon ti mache, gad sa nou ka jwenn pou jounen an men, kisa n ap soupe paske ou deja di m ou pa gen kay men, ou pa gen kote w rete but. N ap fè yon ti mache ansanm men. Sa w di men? Si w jwenn yon bagay w a ban m ladan, si m jwenn m a ba w ladan tou men. Ebyen sa lavi a pote pou nou, n a oblije pran. Ebyen sa k genyen? Petèt e jou pa nou an poko rive, m p ap dekouraje malgre lavi m tris men. Mayo sa men, li fè anpil tan sou mwen, prete m yon mayo men, paske m pa vle mache a menm mayo sa k sou mwen an ankò. Bon baz, m te anvi mande w youn tou men, kounye a ou mande m men. M te tou anvi mande w youn tou wi men. Sa k sou mwen avè l, avè l m ye depi avan yè, m benyen li m mete l. M mouye anba lapli, pou m byen di w e lapli k lave l, m pa janm pran men tankou pou m. m di w m ap lave l pou m mete l sou mwen. Men ok men, si nou wè nou pa ka jwenn delivrans nou men, n ap achte kòd pou n pann tèt nou. Ah baz, m kòmanse santi m raz la menm. Kòm nou gentan pale, e pou m byen di w la, nou gentan zanmi menm. Ann al sou lari a pou n wè sa n a jwenn pou jounen an. Men, nou prale menm. Men si n ret la, e pa anyen n ap jwenn. Bagay peyi sa pa itil moun anyen menn. Rilot Maniga pase. Henri Namphy pase. Se Eske m byen fèmen pòt la mesye? Bon maten m la menn. Pa gon doktè k vini. Mwen m vin travay. Men yo ret lakay yo, gen maladi ki byen grav la ki pa ka jwenn swen. Se pa konsa l ta dwe ye. Bon fò w rive lakay la. Wè, egzamen sa a, demen si Dye vle fò m vin fè l nan lopital la paske gen moun k ap bezwen, k ap bezwen yo. Anpil moun malad nan lopital la, franchman. Franchman, Ayiti se yon peyi tèt chaje. Dèfwa moun yo malad yo pa ka jwenn swen. Gade mwen menm, dat m prezan la, m ta gentan bay nenpòt 10 moun swen. Yo youn pa prezan. M ap fè w rive lakay la la. M pral wè sa k gen lakay la. Bay politik mwen m ap etidye nan peyi a, fò m bon nan politik la kanmenm! Bon. Kèt mesye, m pran. Sè chache yon bagay m brase lari a tande men. Chita pa bèl non. Sè chache yon. Yes man, I love my country because I love the, I love the kisa ankò? M bliye devwa wi. Kòman fè devwa wi? Oh, gade w bèl flè k la. Jan mennaj mwen renmen flè woz, bon m eseye mete sa nan sa, epi m ap pote flè a pou li. Jodi a m sot travay menm poze m pa poze menm non. Nou grangou men ann mande misye yon ti bonbon. Nou gen bonbon men. Yo, ann mache l non men.